N ap tande Black Critic Show chak vandredi de 6 è a 9 è nan Radyo Diferans 92.5 FM e nou ka tande n online nan radiomèdga.com. Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show m branche. Di yo sa. Yo yo yo, whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beats and I'm signing out. Each and every Friday, listen to 92.5 to Black Critic Show, 6 p.m. to 9 p.m. Ki Black Critic. Se Black Critic Show. Black Critic Show, nou nan show a la. Harmonik nan show a, Nicky nan show a la. Yo, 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 Black Critic Show, bon bagay, Mikaben avè w, one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay, pow! E mwen Toto, e mwen Toto, Lèk 2 Konplèks, e li l ye, pa gen lòt. Baw! Ankò bonjou lemond, nou la ansanm avèk Black Critic Show e osi Lex, e bon bagay, ansanm avèk T-Vice, nou konnen l deja, ki gen 3 tou 9, k ap fè yon travay vrèman ekstwòdinè. Toto brother, kòman aktivite a ye brother? Monchè anfòm, anfòm kòm ou ka wè l aswè a. E tou dabò m remèsye w lefèt ke w fè deplasman an, ou vin kouvri evenman sa a. M remèsye piblik Filadelfi a ki te sòti nonbre aswè a. Klèb la te pak, ou santi ke yo te swaf djaz yo. E aswè a yo demontre sa ankò. So, yon bèl fèt, T-Vice rete T-Vice. E jan w wè li a la, se konsa n ap mache fè l tout kote. Sa se rezilta 3 tou 9 la, 3 mizik yo ki, m pa ka di ki kòmanse, men nou gen 2 Limit lan ki te gentan mache, men kounye an rès mizik yo kòmanse ap mache, sa vin bay djaz la, e kòmsi ki vin kreye demann tou, ki vin fè ke moun yo vin re anvi tande djaz la. Si se sa k biznis lan, e jodi a ou wè rezilta. Toto, 3 tou 9 ki rantre an aktivite nan HML avèk yon pwisans ki vrèman ekstwòdinè. Nou menm, la famille T-Vice, nou kòmanse egzekite 3 tou 9 an vèsyon live. E kijan w santi reyaksyon piblik la pa rapò avèk 3 tou 9, brother, lè l ap pèfòme anfas kèlkanswa state ke w pase? Bon, m ka di w ke reyaksyon aswè a se konsa l ye yè swa New York City, lè n lage mizik ki rele 2 Limit la. N annik anonse mizik la, ten, mwen, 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 anndan kraze. Sa vle di ke ou ka wè ke mizik la ap mache, mizik la se yon hit nan moman, e lage cha se menm bagay la, pwomès la kòmanse ap mache. So, aswè a ou ka wè lè n jwe mizik yo, moun yo ap danse, moun yo ap chante. So, se sa n te vle. E se egzakteman sa k rive, nou te travay pou li, e aktyèlman n ap jwi fwi travay nou menm. So, m panse nou kontan, biznis lan te bezwen sa tou, li te bezwen nouvote, li te bezwen sa k ap fèt la la, so, e nou trè kontan de jan l ap pase a. Toto, m wè nou retounen nan throwback, de mizik kote ke menm ou menm ou potko fèt, mizik sa yo m wè ke lè w ap pèfòme yo, piblik la ki vrèman. Asosye, make katon tande, se boul k ap. Ou wè lè m lage bagay sa aswè a? Sa m ap gade la. Anndan kraze. So, men se sa l ye menn, se sa k konpa dirèk la. E lè w gon djaz tankou T-Vice nan men w, sa vle di ke nou ka jwe tout stil, nou ka adapte nou a tout kalite anviwònman. E se sa ki fòs nou. Sa k fè on nèg pa janm souzestime T-Vice. Menm lè w wè T-Vice kenbe on ti lin ki dwat, li pa twò wo, li pa twò ba, li kenbe on lin nan mitan, pa souzestime l paske a nenpòt moman baw, li ka eklate. Ou di yon pawòl la, souzestime T-Vice. Èske w konnen yon enstitisyon deja nan HMI la ki souzestime T-Vice pa rapò avèk 27 an de biznis? Se si. Se si ke gen djaz ki pral parèt, ki pral, tèt yo pral gonfle, yo pral panse kòmsi, a, kounye a e tan pa m, a, nèg sa yo, a, retire kè m. Ou konprann? So. M pa kwè gen tan, se sa w fè ki tan w. Non men sa egziste, mantalite a egziste. Ou konprann? So, gen de lè, lè nèg yo fas a reyalite a, yo sezi. E se sa k ap pase la. Ou konprann? Tout kote n ap pase se menm jan. Men nou menm nou ret kalm, nou konn sa nou vo. Bagay la e travay li ye, bagay la e mizik li ye, bagay la se hit li ye. Depi w gen mizik, ou travay, djaz nou deja bon, w ap jwenn rezilta menm. Toto, lè ke T-Vice ap reprezante nou atravè lemond, sou 100, kijan lestomak ou ye, kijan w santi w, kijan ke vibrasyon an ye anndan team T-Vice la pou la reprezante drapo a atravè lemond? Nou fè l avèk anpil fyète. Lè w wè m gen 23 mil moun devan m Bercy, m leve drapo Ayiti a. E se pa Roberto m reprezante, se Ayiti m reprezante. Mwen, m fè l tout kote dan lemond antye, Nouvèl Kaledoni, Panama, Venezuela, mwen tout kote n ale. E gen anpil kote n ale, Pa menm gen 1% ayisyen. E moun y ap chante, y ap danse, epi se Ayiti y ap chante, y ap danse. So, bagay sa yo nou fè yo avèk anpil fyète. E nou fèk kòmanse fè l paske nou menm se sa nou ye. Nou se Ayisyen 100%. E nou renmen pote imaj pozitif de Ayiti tou. Tout tan moun yo se bagay negatif y ap gade nan news, nan nouvèl, bagay ap pale, men nou menm, nou toujou pote imaj pozitif paske se konsa nou ye. Nou se yon ekip ki pozitif e nou renmen reprezante peyi nou pozitivman. Toto, kanaval T-Vice la se kanaval ki pi an atant nan tout HMI la. Il n'y a pas sorti de cela, pa gen manti nan bagay sa a. Se kanaval T-Vice la ki tout moun ap tann. Chak jou yo leve nan maten, yo gade social media pou yo wè si l lage deja. E Toto, pale avè m, èske nou fini? Monchè, depi, ou wè m di l talè a, depi vandredi kanaval mwen nan pòch mwen. Men, vi konjonkti a, vi jan Ayiti ye nan moman an, li t ap yon ti jan ensanse, li t ap yon ti jan, m ta di w, tankou nou se yon ekip ki san konsyans, jan ou di a, pou pandan moun yo ap manifeste, peyi a bloke, y ap boule kawotchou bò isi, bò lòt bò, epi nou menm n ap parèt, nou pral anonse kanaval. Ou konprann? So, nou pito ap swiv, n ap gade pou n wè kouman bagay yo pral pase, n ap gade pou n wè ki antant ki pral genyen, ki sa k pral pase nan peyi a. Lè gon ale mye, gon kalm, lè sa nou ka parèt fal nou, n di bon oke. Men, paske nou gen 4 semèn n ap travay. E nou gon kanaval move. Kanaval nou an move. Se youn nan pi bèl kanaval T-Vice. So, m vle san konplèks, m vle satisfè fanatik yo. M konnen moun y ap tann kisa m pral di tou. Toto, Toto, m sonje ke w t ap pale avèk nou nan yon fowòm kote ke ou di yon pawòl ki touche m, pandan w fin di l la dlo koule nan zye m pa rapò avèk ou menm avèk pitit ou te chache lekòl epi te gen timoun nan lekòl la t ap ba l dè fawouch pa rapò avèk sa mesye Djakout Number One yo te sòti yon kanaval, ou te di konsa ke ou p ap dakò pou pitit Shabba al pase menm mizè, menm traka pitit ou ap pase a. Èske sa rete ofisyèl ke ou pa pral fè Shabba soufri pa rapò avèk pitit Shabba soufri pa rapò avèk sa k ap pase a? M ap kenbe. Bon, si m ta fè sa, sa vle di ke tout moun ki senpatize avè m yo, tout moun ki konprann pwoblèm nan, ki wè l jodi a la, ki konn sa m sot pase pandan, bon, mwen, kanaval sa soti an 2014, 5 dènyè ane sa yo, jodi a la m t ap yon blofè, m t ap parèt tankou yon aktè, yon nèg ki t ap, you know, ki t ap pran sa figi moun. M ka di w ke ap gen ti fawouch, fawouch pèsonèl. Se 2 djaz ki nan polemik, gen ti fawouch, men pa gen madanm, pa gen pitit, pa gen sè, sa pa ladann. Sa vle di ke si m ap fawouche, m ap fawouche Shabba, m ap fawouche Pouchon, Wowo, bagay. Sa vle di li rete polemik. Men, moun ki konprann kòmsi m pral di w, m pral nan madan Shabba, bagay, moun sa yo pral desi paske, jan m di w la, men, nou p ap pran wout sa ankò. Toto, avan nou fini, ban nou eksklizivite a. 3 tou 9, aprè kanaval, sa n ap jwenn? Please, rete fidèl avèk nou. N ap jwenn yon lòt videyo sou 3 tou 9 la. Pou ete k ap vin la, n ap jwenn albòm. Nou tande l, eksklizivite a sou Lexx, bon bagay, ansanm avèk Black Critic Show. Nou te gen ansanm avèk nou pitit nou renmen anpil la, ki se Roberto Martino. Nou konnen sa, nou konnen sa frè m, n ap di w kouraj epi n ap di w felisitasyon, men n ap di w siksè. 27 an, ane a kouri wi. Brother, lè w ap di, bon, nou pral, se sa nou pral selebre 27 an la. Sa vle di ke lè nou pral selebre 27 an, mwen kòmanse, m pa t ko gen, m pa t ko gen 15 an non. Se ke Reynaldo li menm potko gen 12 an. Sa vle di ke apre tout ane sa yo nou still rete jèn. Men nou gentan fè anpil bagay, nou gen anpil eksperyans, nou konprann biznis lan ase byen. Men se pa yon biznis ki fasil pou dire tout tan sa ladann. Se yon biznis ki gen anpil, ou wè talè a m ap di l nou pa pè dodàn, nou pa pè barikad, nou pa pè konplo paske nou wè tout bagay nèt. E nou la, nou la pi rèd. E n fèk kòmanse la. E mwen Toto, e mwen Toto! Lexx san konplèks, e li l ye, pa gen lòt. Baww! Ankò yon fwa, se te Roberto Martino ki te ansanm avèk nou live depi Red Roy, apeprè ki fè 2 zan edmi, 3 zan, ki pa moute nan vil Philly a, ki sot ranpli klèb la la pou kont show. 2 zè de tan edmi de mizik non stop. Ankò yon fwa Toto felisitasyon, siksè e osi kouraj brother. N ap ret tann ou nan kanaval la menn si ap gen kanaval. Si ap gen kanaval, si bagay yo ranje, n ap vini a tout fòs. One love baby. One love baby. Se sa, Lexx San Konplèks. Se ansanm avèk nou, se Black Critic Show live nan lakou Red White. Lexx, ankò yon fwa felisitasyon, k ap fè yon travay vrèman ekstrawòdinè nan kominote ayisyèn nan atravè Etazini an. Lexx pral pran ekstansyon pou l al travèse atravè lemond pou al kouvri dè aktivite. Li soti jis nan lakou Maryland, se sa? Jis Maryland pou l vin la nan lakou Philadelphia pou l vin kouvri aktivite yo. Lexx, m ap di w thank you man, respè, a la pwochèn. One love brother. Alright. E mwen Toto, e mwen Toto, Lèk 100 Konplèks, e li l ye, pa gen lòt. Baw! The Orlando Caribbean Festival 2019 going down March 16th just got even hotter. We are bringing Afro beats to the Caribbean. Just added and performing live is Davido. If I tell you, say I love you, oh. My money, my body, na your own, oh baby. Performing all his hits like Headache, If, Fall, and many more. Rep your country, grab your girls, bring the entire family. A real Caribbean fusion festival for all ages. Enjoy Caribbean cuisine. Listen to all-star mega artist cast, all on one stage. The Orlando Caribbean Festival. You do not want to miss this epic Afro-Caribbean Festival. For tickets, go to OrlandoCaribbeanFestival.us. The Orlando Caribbean Festival, March 16th. Be there. Get ready, Saturday, March 16, 2019. I'm calling all of my Caribbean massive, all of my islanders, to the largest Caribbean festival to hit Central Florida, the 8th annual Orlando Caribbean Festival, featuring live performances from dancehall super songstress Vice. Soca Monarch, Iwer George. Compa Sensation, Vibe. Also performances from Harmonique, Kai, Terra Lynn, Who's Rock, Class, and many more acts to be announced. The 8th annual Orlando Caribbean Festival going down at the Orlando Amphitheater. For tickets, go to OrlandoCaribbeanFest.com. Early bird tickets, only $40. Advance tickets, $50. All ages are welcome. March 16, 2019, 8th annual Orlando Caribbean Festival. Are you ready? You see the party there, the party bono, party bono. You see the party there, the party lit, party lit, the party lit, party lit, the party turn up, turn up, turn up, the party lit, the party lit. Black Critic Show every Friday from 6 p.m. to 9 p.m. on Radio Différence FM 92.5, Radio Mega, www.radiomega.com, Radio Mega Haiti.com, 91.9. Tout dènye mizik, dènye nouvèl sou atis ayisyen nou yo in the Haitian music industry. Anvwaye espesyal, repòtaj, live performance, epi benefisye de free ticket sou kèlkeswa pwogram ayisyen ki ap fèt nan blòk pa w la. Info, rele nou 908 220 56 00, 908 344 15 00, 862 234 72 62. Oubyen tcheke nou sou Black Critic Show a commercial@hotmail.com. Sponsored by Paris Hair Design and Altidore Accounting. Black Critic, kritike m jan w vle, paske m son black, sa se Wanito. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la.